M ap di nou bonjou, bonswa. Depandaman ke a lè ke nou pral gade videyo sa. M vin di nou ke èske ou pa ta renmen gen yon bèl kò? Oubyen se pa sa ki esansyèl la, bèl kò a. Ok, li enpòtan. Ou gen bèl prestans, ou gen bèl kò, fi kòm gason. Èske ou konnen ke espò a li ede w ansanm avèk sante w, ke w, li pèmèt ou ke ou viv pi senp, ou gen yon sante ki vrèman sen, kèlkeswa ti fyèv, ti maladi e pa ka rive sou ou fasil. Yn fwa ke defans ou li nan yon nivo ki wo, ki nenpòt ti maladi pa ka rive sou ou. W ap jwenn fyèv e lòt ti bagay ankò, li pa ka rive sou ou. Spò, li pa mache ansanm avèk gwòg, li pa mache ansanm avèk fimen. Kèlkeswa li te sigarèt, li te lòt bagay. Pe enpòt sa li ye a. Depi se dwòg, li pa mache ansanm avèk spò. Spò se yon bagay ki vrèman senp li ye, li rann ke ou gen yon vi ki pi fèm, epi ou pap malad fasil tou. Sa vle di, depi ou pale de spò, ou pale de spò an jeneral. Kèlkeswa ou te yon foutbolè, ou te yon basketè, e ou te, m pa konnen. Kèlkeswa bagay la, ou nan gym, bagay, menm jan ansanm avè m. Fitness, tout bagay. Li vrèman enpòtan pou kò a. So, kisa ou menm w ap fè? Pa di ke ou pa gen tan pou sa, bagay. Se pa tan ou pa gen pou sa. Ou pa chache tan pou bay tèt ou. Ou pa chache tan pou gen yon sante ki meyè. Ou pa chache tan pou gen yon prestans ke lè w wè pou di waw, sa se yon gason menn, yo, sa se yon fanm menn, fanm sa l al nan gym bagay. So, li esansyèl pou chak grenn moun. Li pa yon obligasyon. Just se yon konsèy. Li pa yon obligasyon. Se yon konsèy. So, pou nou tout ki la, k ap gade m nan la, m swete ke nou menm, n al nan gym menm jan ansanm avè m, e si ke si, n ap jwenn rezilta. Depi w di wi avèk yon bagay ke w bezwen, w ap fè l kanmenm. So, ou menm, zanmi m, Peter Jean Joachim yo, so, al nan gym. Pou mèt se lakay ou. Menm si se 30 minit ou pran chak maten oubyen chak apremidi avan w al benyen, ou mete 2 men w atè piti, w ap fè gym. Fanm, ou ka fè l tou. Fanm, ou ka leve le maten, w al fè yon ti kouri. Li vrèman bon pou sante a, li vrèman bon pou kò w. Ok? E pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje l ansanm avèk zanmi nou, epi pou n tape. Non chanèl la se Peter Johnny Joachim, Instagram Peter Johnny Joachim, Facebook Johnny Joachim Joachim. Sa vle di, nou se zanmi nou, nou apèn kòmanse ansanm avèk travay la. Bon, yo apèn kòmanse non, byen ke ou konnen bagay sa prèske moun yo, yo pa tèlman enterese ansanm avèk sa, jan nou sot ap pale la, ke nou pa bay pwòp tèt pa nou yon ti tan pou n pran dè prekosyon ansanm avèk pwòp tèt pa m apati de gym nan, fitness lan. Fòk nou fè sa. Li vrèman enpòtan, li vrèman esansyèl pou n fè sa pou nou menm menm, pou tèt pwòp tèt pa nou. Ke vle di la, ti videyo sa pataje l de zanmi a zanmi, fanmi a fanmi, epi plis moun kapab wè l. Epi, w ap gade anlè a, w ap wè gen yon link, peze sou ekriti ble an, epi w monte sou li, pa bliye abòne, subscribe, suscríbete, epi compártelo, pataje l, epi share li, epi pou tout moun kapab gade videyo yo. Paske yo vrèman enpòtan ti mesye, mesye dam, ann fè sa. Bye. Se te zanmi nou, Peter Johnny Joachim. Epi, ti rès videyo a dèyè, so pou nou ka travay vant lan, ok? N ap pati.